Wè ti bro, ou t ap mande Nadline nan blag sèlman. M pa konprann. Kisa w di m la? Toto pa tande. Ou gen fou. Ou wè Nadline pa renmen w. Lè jis kote Nadline ye epi w ap mande l ti bo nan telefòn epi mwen m la. M pa konprann. E mwen zanmi Nadline, e mwen ki pou ta di w. Nadline pa renmen w. Ketina, te m di w yon bagay. M di w Nadline pa renmen w. Ti bo t ap mande Nadline fè pou w nan telefòn nan m blag fè. Pou mwen? Nan bouch pa m nan. Ou genlè fou. Wè sa w di m la m pa konn. E wè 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 m mande w li la an jwèt. Wè de w pa vle m ap konn fout tout bon avè w. Wè de pou wè w pa vle ban m nimewo a la, wè l ap pi mal ke ou m pral di Nadine kouche m. M pa konprann. Kisa w di la? Kisa w pa konprann la tonton? M pa di w mande m fanm. Di m mande w fanm? Wi. Wè de m di w yon bagay. E wè si w pa vle rete an repo, an jan w vle a tou, w ap rete an repo tande. M kite la pou w. Shit! Tout sa w di mawozo a, fè figi. Nèg mwen la pa mouri nan baz la la pa gen nèg la. Kote m menm sese. Ya misye poko la. Fon ti chita mwen. Kòm m wè misye poko vin la, fon ti chita mwen gade mwen bagay. Misye ap soti, misye konnen la pou l vini pou nou pale menm. Se pa konsa Kèdine konn ye ansanm avè m. M pa ka konprann li fò m chache wè l. Kèt men, nan pa m pa wè Wilguens menn. Waw, m bezwen misye menn. Ay, nan dènye tan sa la menn, li lè pou n ta fè kòb sa sou Jean Rony la menn. M pa ka wè misye pou n al fè kòb la menn. Kèt menn. A pa ti fanm ki renmen Jean Rony an menn. Kèt. Ok. Pral rele manzè la wè si m ta retire yon kase ladann paske se manzè k ap mache koze avè nèg sou katye a la mwen e pa mwen menm ki pou chita la m pa retire yon bagay ladann tou. Bonswa Gèlina. Gèlina. Ban nou silvouplè. Ah, bebe a wi. Alo cheri. Mwen anfòm wi bebe e pou ou? Ah, mwen te okipe wi cheri. Mwen t ap fè yon ti travay. Wè w konnen, fò madanm ou mete w, wè l mete l bèl pou ou. Si w t ap ban m kòl videyo maten an, ou wè jan m mete m pou ou. Al vin non. Men mwen, men mwen. Sa gon move konsa. An m ka ede w. Sa gon move konsa. Pa manyen m, pa manyen m. M konnen sou moun ou ye wi. Sèl bon ki ta. Kisa m fè w la? M pa fè w anyen. Sa w bagay w ap di m, di m li pou m ka ale. Sa fè lontan m ap gade w nan zòn nan bebe. Men jodi a m deside deklare w ke m renmen w anpil. M pa konnen kòman w ap. Foli jèn jèn lòt mouton la. Kòman foli jèn jèn? M ka di w kisa m santi pou ou. M pa nan tande pyès jèn gason sou katye sa la. M gen moun pa m nan peyi a. M gen moun pa m nan peyi a. Kòman w jwenn moun pa w la? E mwen menm ki renmen w, kisa w ap fè avèk kè m? K ap bat pou ou chak jou, chak segonn ap bat pou ou. Kisa w vle fè avèk kè m nan? Mèsi. Ou konnen fò madanm ou toujou bèl pou ou. Li rele m la, m konnen yon bagay l ap di m, e de pawòl renmen. M te di m bezwen renmen, li fè m konprann yon solèy cho. Twò pale, fè vit pale pou m ka deplase m. Ebyen cheri, si ou prese, ou ka jis ban m nimewo telefòn ou epi pou n a pale. Nimewo telefòn mwen? M deja pa sou san m la. M deja pa sou san m la. E pa pou nou goumen mwen. Yon fanm tankou m ou ka gen? Li pa enposib. Nèg tankou w ka gen? M wè l pa enposib pou m gen w. M gen moun pa m nan deja. Moun, yon sèl moun nan tèt mwen m pa bezwen lòt ankò. Ah! A kisa? Ou pa konn anyen. Ban m tèt mwen avè bagay. Wè nan dènye tan sa, m bagay la pran lari, tande. Nèg sal. E ray la mwen pran la nan dènye tan, bagay la, koze a pran lari, tande. Kounya e ou k ap mache koze avè nèg. Mwen te pi mal te vin kanpe devan la. Kot bagay, tande. Chat konnen rat konnen bagay maryaj pa tande. Ma ret sou ou. Pa gen pwoblèm. Nèg sal, wè si m pa deplase devan la m ka fè yon aksyon. E pa deplase ou ta deplase non. Ou konn sa k fè w deplase a. Koze a pran lari. Dènye tan sa m konprann nou. Pa konn sa di mesye sa bagay sa jan nèg sa jouda hee mele. Bon nan dènye tan sa mesye pou misye jwenn yon fanm renmen l konsa. Oh e mwen kap mache koze a nèg nan katye a. Gade jan nèg fè moun pou mwen non Johnny sa mawozo mesye ah premye nèg mwen mawozo konsa wi. Dènye tan sa pa gen zanmi. M ap lage misye sou mouda l atè plat. Nan fòm nan la m ap jete misye. Oh oh. Bon m la pou bagay sa fèt konsa. Nan dènye tan sa, li kounya li jwenn yon fanm ap pale avèl, kounya la li al site nonm. Sa pa ka fèm pa sispann renmenl, map toujou renmenl. Yon Nadline, Nadline, m pa konn sa k te Nadline nan. M pa konn si Nadline pi bon ke mwen. Kounya la lal site nonm, kounya fè mesye a map pase m fè mesye sa vin ranse avèm wi. Wè pwochèn fwa, m pa kache dil sa. Depi m kontre avèl, tout sa m dil li pa dakò avèm. Mwen, m sere sa. M santi w manke m cheri. Waw bebe a chak fwa ou dim sa ou fèm santi m fanm ou. Fè tout sakrifis pou ou cheri pou m genyen w ou sa m vle di w la paske a chak fwa m wè w men m ap gade bote w men ou sanble ak yon ti anj men ki sot nan syèl ki vin kanpe devan Gisèle men ou sa m vle di w la cheri ou se youn ki atire anpil bebe. Ou fè m santi kè m kontan. M ka fè w bon m fanm. Waw talè afè apèl la koupe. A ki moun wap pale? A ki moun wap pale la? Banm mwen konn sa wap pale. M pa konprann. De kisa w vle pale la? M ap pale a mennaj mwen e kisa? A mennaj ou wap pale? Wi, i ke. Ye kote w gen mennaj? M tounen rele l ankò. Waw. M pa konprann. Kote m ye oblije la? M ap byen pase ansanm avèk mari m la pou apèl la koupe e m pa konn kisa l genyen. L ap vire tèt li agoch adwat m pa konn kisa k pase l. Sa ban m pwoblèm anpil la wi. Sa k dwe pase? Oh Bondye. Wè ti bo ou tap mande Nadline nan bwat li. M pa konprann. Kisa w di m la? Kote w pa tande? Ou gen fou. Ou kwè Nadline pa renmen w? Gad jis kote Nadline ye epi w ap mande l ti bo nan telefòn epi mwen m la. M pa konprann. E mwen zanmi Nadline, e mwen ki pou ta di w. Nadline pa renmen w. Ketina, te m di w yon bagay. M di w Nadline pa renmen w. De kisa w vle pale? M di w Nadline pa renmen w vre. M pa konprann. Ou pa konprann? Kilè w ap konprann? Wè, te m di w yon bagay, Nedja. Wè m pa bezwen pou vin di m afè di konsa nan moman o non ke Nadline, Nadline pa renmen m, o sesi sela, sa vle di de ou kanmenm nan. Ketina, te m di w yon bagay. Negatif, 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 negatif. Mwen renmen avè w negatif. Ti bo t ap mande Nadline fè pou nan telefòn nan m pa fè. Pou mwen? Nan bouch pa m nan? Ou genlè fou. Men kon pou Nadline w ap mande l la li ka fè l pou mwen m pa ka fè l. Nadline pa renmen w. Enben, m pa gen pwoblèm. Li te renmen m, li pa te renmen m, mwen m renmen l. Ok? Anpi wè jan de bagay sa. Ki wè w vin di m yo? Dayè m di w konsa nan moman an se zanmi l ye ret nan wòl. Yon fwa m te renmen w. Nan dènye tan sa ou konnen gen zanmi? Pa gen zanmi nan dènye tan sa ankò. Epi w ap pale tenten la mwen m renmen w, ou te dwa di Nadline ou renmen, Nadline pa renmen w. Cheri te m di w bagay, te m di w bagay byen, konprann mwen. M espere ke w konprann mwen. M panse ke nan moman menm jan ou renmen m nan, ou ka jwenn yon lòt nèg ki pi bèl toujou, ki pi bèl ou renmen ki nan sans ou. E se m ta vle di w la k ap konprann ou. Yon fason m te ka di w nan moman, avni w bèl toujou. Avni w men pa ti pa m nan, ou menm bat wè si te ka jwenn ki lage fò. M pa konn si w konprann mwen non. Negatif. Nou p ap ka ansanm.